Pafwa timoun prale lekòl. Mwen sezi. Lè m ap sòti ak kè kontan. Fanatik Beto Jean Gamel priyè a moute gras la desann janm te diw lan janm te anonse w lan kote video sa li menm mwen vle viv pral sòti la trè byento nan jou yo la ou menm ki tap tann video sa nou vin fè w konnen ki jou video sa li menm ki dat lap sòti a kilè video sa li menm li gen poul sòti sou entènèt la e sou ki chanèl lap disponib regade video sa jiska la fen e m pwomèt ou ke ou pap regrèt. Mwen vle viv se yon bèl video li menm ke Bito Jean Gamel li menm li pral sòti di Bito Jean Gamel ti pòt pawòl ti. Mwen m pat ka tann kilè pou video sa li menm li sòti ou menm tou ki pat ka tann map mande w pran ti chèz ba w nou pral ba w tout detay ki bò w pral jwenn video sa li menm nan jou yo la kap vini an Bito li menm li te fè pòs sa kote l te di mwen vle viv hello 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 fan kòman nou ye mwen vin anonse nou video mizik lan ap sòti sou tout platfòm le 20 out apati de 7 è PM. Map lagel mwen vle viv depi kounya kòmanse al abòne ak chanèl YouTube mwen an lyen an ap nan boum nan. Mezanmi ou menm ki potko abòne ansanm avèk Bito Jean Gamel nik make B epi Gamel wap jwenn chanèl la sou YouTube li gen 5000 abòne pou kounya map mande w pou al abòne ansanm avèk chanèl la. Pou lè video sa li menm sòti pou pa rate yon ti ka. Map mande w envite envite zanmi w fanmi w vin abòne ansanm avèk chanèl Bito Jean Gamel la pou pa rate video sa paske mwen vle viv se yon bèl video janm konn toujou ap di nou an pòt pawòl timoun yo toujou ap pale pou tout timoun ki nan la pou tout timoun viv byen ou menm ki tap tann video sa fèm konnen nan espas kòmantè a janm sot di la video sa li menm lap sòti 20 out a 7 è PM. E pa nan maten non, a 7 è nan aprè midi sou chanèl Bito Jean Gamel. E m pap di twòp bagay, m ap mande w avan w ale si w poko abòne ansanm avèk chanèl mwen an, se fè sa kounya e m pwomèt ou ke w pap regrèt. Depi nan kòmansman an ou deja wè pral gen bagay. Si se pou bagay nan videyo sa li menm, li pral gen bagay. Nou konnen Bito li menm, li deja li konn abitye fè l. Bito fè l nan tout kote l pase, a tout moun li featuring, Bito li menm li fè l. Li fè l ansanm avèk Kadilak, li fè l ak pakèt gwo atis tou. Ou menm k ap tann videyo sa, fè m konnen. M p ap di anyen ankò, se la n kanpe ansanm avèk videyo a. Tchaw, n ap tande m ankò pou yon lòt videyo.